apèl la an atant. M ta byen renmen wè, m ta byen renmen wè, m pap di non moun nan. Hein? Manje kiyès? Jeff. Non, pa abitye gen manje la la. Sa w vin fè la? Yo, sa w vin fè la? Manje sa e manje, sa e manje pa m nan l te ye? Talè, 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 talè. Non, frè. M poko pale avè w non, men. Misye, misye, oh. Chyen sa yo men. Mwen poukisa machin pa frape nèg sa yo. Mwen poukisa machin pa frape chyen sa yo non. Pa menm manje yo wè. Yo wè misye pa menm. Frèm, fèmen bagay ou a frèm pou diskite sa ansanm avèm. Frèm, e pa mwen pou e pa mwen pou ki baw manje menm. Pa fè sa, pa fè sa. Bon ok, pou kiyès? Bon mwen met jenou m atè. Pou kiyès manje a te ye? Pou kiyès manje a te ye? Sa vle di, m pa konprann, sa vle di w ap manje manje w la pa janm desann ou menm. W ap manje manje w pa janm desann, sa vle di, pa w la li menm, w ap manje w pa janm desann. Pou kiyès manje a te ye, chèf? Kòman pou kiyès manje a te ye? Pou kiyès manje a te ye, chèf? Men m pa pran non frè, sa e twa l ye, pa m nan. Sa e twa l ye, sa e twa l ye. Wè, wè tout pale ou pale, epi mwen, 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 la. Se, wè, wè, wè. Wè. Eskize, yo, vin pran rès bon la baz, men. Dènye fwa, tande zanmi. Apre sa, fon mak, fon kitèks, fon tras anba asyèt ou a. Fon kitèks wouj, fon tras anba tout kiyè, tout fouchèt, tout kouto. Eskize m wi, e pa fòt mwen non. Eskize m mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, nou konnen ke ti bagay konsa li ye, san m pa nan m pa te menm chape sou live la, paske mwen m pa t ap vin nan live bagay sa yo, men nou konnen le 30 kòman bagay la ye. So, m pa konn kisa ap ban m nan live la, men sa ap ban mwen lan, m ap pran mod espesyal pou m bay li a Ayiti. Ok. Ki nimewo pye w? 9 edmi. Ah, e tenis 26 ki gen. Gen 14, gen 26. Bon, w ap byen nan, mande m nimewo pye m, ou di m nimewo pye m, di w 9 edmi, ou di m gen 26. Sa m pral fè nan. Ok, ki size mayo? Ki size mayo? Met medium. M gen extra large. M gen extra large. M gen 2 XL. Ah, bon, e ba, bon, e ba pou live sa ansanm avèk, e pa, e ansanm avèk DJ Roger. Ou mande m ki size mayo, m di w medium, aktyèlman la m met large, kounya w di m extra large ou genyen. Ou mande m nimewo pye m, m di w 9 edmi, ou di m 26 kounya ou menm. Sa m fè? Ah, enben antouka, wa di, wa ekri m, m pa konnen, wa di kisa w kite pou vanjans ou pa Jeanne Bouza. M ap salye Jeanne Bouza k ap fè yon bon travay a tout moun ki nan live la menm. So mwen m p ap rete, si gen lòt moun ki pral pran bagay yo a, mwen menm, ou gentan bagay mwen la menm. Tout moun pral pran afè yo ale, ou konprann? Mwen menm Yo brother man. Yo Panch. Yo, m vle di w man, yo w ap fè yon bon travay man. Brother, ou tèlman fè m ri man. Ou tèlman fè m ri brother man. Yo, ekselan travay mwen menm a ti mesye yo kenbe la brother. Epi, yo, èske ou vle m ba w kado tout bon? Ou Ayiti? Sure. Oh, èske ou Ayiti brother? M ap byen jere w la. Non m pa Ayiti la, non m pa Ayiti la non. Men m gen reprezantan. Ok, kot manman w ye? Hein? Kot manman w ye? Manman m Dèlma 97. Ebyen, si manman w Ayiti, pa gen pwoblèm. Men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Ou konn sa m ap fè? Text mwen, DM mwen, sou WhatsApp. Ban m adrès la avèk nimewo telefòn li, m ap rele l, m ap pot kado a pou li menm menm. Tande? N ap fè kè l kontan pou fèt dèmen an. Alèz, alèz, alèz. Ok? Kounye a, ou konn sa m ap fè? M ap bay manman w, m ap bay manman w on vantilatè. M ap ba l on fè a repase. M ap ba l on blennde Midea. M ap ba li on tostè Oseyan. N ap gate l nèt pou fèt dèmen an. Pou n tou fini a sa nèt. That's it, nou tou fini a sa. Brother, mèsi, man. Bon bagay, anpil, anpil lanmou, anpil lanmou. Bagay yo dèyè, pa pale, nou gen sipriz, nou gen plis sipriz pou lòt moun yo. Ok cheri, kenbe la. Mèsi anpil kòkòt. Much love man, respect man. Salye nèg yo pou mwen man. Ok cheri, much love. One love, pa gen pwoblèm. Nèg yo salye w tou, respect. Alright brother, respect. Yo, m tèlman renmen misye. Misye, yo. Wi, nòmalman ou ka panse nèg yo serye man.